Baskonpa.com! Se sa, baby, se sa! Bonjour. Non pa m se Alexandra Pierre, pitit Black Alex. Jounen jodi an, sa fè m mal anpil, paske papa m mouri. M kwè ke li te konn fè mizik avèk yon pakèt bann lòt atis. Sèl Tounay avèk Ti Pay ki vini. Premye jou an yo vini, yo vin wè m. Apre sa, m pa jwenn okenn lòt moun ankò. Epi m ap di mèsi avèk mesye George Smith. Li te toujou la pou mwen. Se li menm ki te pwodui papa m, ki t ap pwodui papa m nan moman an. Li te fè papa m pati 24 me. Li t al fè yon pwodiksyon pou li. M ap di mèsi anpil. Epi ministè de la kilti te di konsa ke li t ap fè antèman pou papa m. Yo pa janm rele. Yo pa janm fè anyen. M ap di tout moun pou yo pran antèman papa m oserye paske l te toujou di m konsa ke l ap mouri kanmenm, men antèman l ap byen pase. Jounen jodi an, m pa gen pèsòn moun ki pou vin chita pale avè m pou di m ke kisa k ap fèt. M pa gen anyen pou m fè. E m ap pase yon mesaj avèk prezidan Michel Martelly. M ap di l konsa ke papa m te renmen l anpil, anpil, anpil. Li te toujou di m konsa ke ou ede l anpil. M kwè ke jounen jodi an m te ka wè w pou m pale avè w, pou w pale avè m tou, pou di m kisa k ap fèt. M ta renmen ke pou tout moun kanpe avè m, pou pèn sa m ap sibi an. M ap di tout moun mèsi dèske yo tande mesaj lan e yo aji yon jan. Mèsi tout moun. Ready Mix.